Pèp ayisyen nou pral kriye. Kèt. Kèt. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Misye pral fè. So how we doing? Alright. Okay? Ah, mwen pa ok non, frè. Sa pase. Ok. Make mwen, wi. Nan kisa? Mwen bay dinamik. Mwen bay dinamik 200 konbyen mil dola. Pou bay pou nou wè batiman ki tonbe fè konbyen tan pa la. Oh, manke ale tou, wi. Pa bon tenten, mesye. M pèdi kòb la menm dan lavi menm. Manke a. Bon, yon nèg ap rele m la. Lè yo te envite m la. Mwen pèdi kòb la, m pèdi 250 mil dola pou ta simen pou sa menm. Zanmi o, m sezi bay sa. Manke ale tou, papa. Gwo lakou k met nenpòt deyò, papa. Monchè. M gentan siyen. Si pa gen lakou. M gentan siyen. Fò m yo konn kot nou sòti tou. Exactly. M gentan siyen, lè jounen, lè nèg yo rele m pou m al nan otèl, bagay sa, m di mesye, m gon ti enkonvenyan nou mèt ale. Ok. M pap ka ale nan vwayaj la, m espere n ap fè yon lòt vwayaj, m ap akonpanye nou. Ok, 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 ok. Pwòp, kaka pwòp. Mezanmi. M gentan bay kòb la. Mwen pou 5 moun m peye wi. M te mete 1 milyon dola deyò pou sa menm. M pran 1 milyon dola mete, m di ane sa, se ane pou m pran plezi, pou m vwayaje fè seri de bagay. Ok, mesye. Ou t ap di m sa wi. Men m pa t gen sou te gen bay kòb la menm. M te gentan bay kòb la menm. Sa pa pwoblèm menm, m espere. Ti kòb sa, sa se ti kòb. Ou konprann? Yeah. Sa se ti kòb. M espere. Apre fè kòb la ankò, ale nou fè l. Paske kòb la se nou k fè l, ou konprann?